Isabella, se yè aprèmidi ou sot lave. Rad yo kòmanse sal anpil wi papa, e poutèt sa m al lave pi souvan kounye a wi. Granm maten sa, hein? Pa menm gen fèy kapab menm, hein tou w ap gaspiye savon konsa? Ebyen kòmè, ki la, la. Wi, wi, wi. Ebyen kòmè. Ah, peze retire dan myèl la mwen konpè. Cheri kann nan dous. Quelle idée! Ok Mayoyo, silvouplè èske w rekonèt Isabella, on sètèn de Isabella pa bò isi? Bon Bouyon, pandan w ap di sa, yè Isabella pa dòmi lakay la non. Kote l ale? Oh, m tande l al achte bannann segen a Juliani. Juliani. Wi fout! Jis segen? Jan w tande a. Enben, Isabella al nan tretman. Ya degaje yo. Jan Juliani bouzen. Avèk yon jennonm m pa rekonèt li ni an pent ni an penti, l ap lave zòrèy li. Kòman fè l ap. Woy konpè, m pa ka, èske sa w di m nan, èske w wè l a de je w, èske w kwè l? Ou byen wè konpè? Enben, apa m fè l, m fè l kite, m fè l kite lave a wi. Non, men m konn sa k fè sa wi. Yo toujou di sa. Sa yo toujou di a? Joumou pa janm donnen kalbas. Ti rat pa janm fèt san ke. Oh! Ou fou mesye? Enben paske m mande w sa paske bèt moun ap pèdi nan zòn nan, poul moun ap pèdi, kochon moun ap pèdi, kabrit moun ap pèdi, bèf moun ap pèdi. Mwen konn mande w kote w soti, m pa konn w nan zòn nan. M pa konprann. Ou annik wè m nan zòn ou pa rekonèt mwen m ap pase epi w ap di tout bagay sa yo? Mwen menm Bouyon! Men ou menm paran fò fè travay pa w la. Oh Itil kòman w ye? Mezanmi hee sa w ye hee li fè gwo gason wi. Men nou gwosè Itil wi. Mezanmi sa w genyen? Kot Isabella? Isabella pa la. Ou kwè m di w Isabella pa yon jwèt? Papa? Hey, Isabella, tann mwen. Isabella, kote w pral la granm maten sa? Lave m pral lave wi, papa. Moun pa menm jwenn anyen pou yo fè la menm, epitou w ap gaspiye savon konsa? E pa gaspiye m ap gaspiye savon non, bon rad yo sal, y ap moute, m pa vle kite yo sal twòp, m oblije al lave pi souvan. Pa di m e pise w pise nan kabann nan ankò non. M pa pise non papa. Ou prèske kite almanak wi. Pou w ap pise nan kabann toujou, gwo jenn fanm tankou w. Ou genlè andomaje. Fò m mennen w lopital wi pou m konnen sa k fè sa. Kot manman w? Li lakay la wi. Ebyen al lave vit non. Moun pa menm jwenn fèy kapab menm epitou pou n ap gaspiye savon konsa. Ey, jennonm. Kòman w wè w? M la wi. Genlè se mwen k pa wè byen. M pa sonje m konn wè moun kankou w nan zòn bò isi a non. Kote w soti? Sa w bezwen? Ou fou mesye? Si m fou? Enben paske m mande w sa paske bèt moun ap pèdi nan zòn nan, poul moun ap pèdi, kochon moun ap pèdi, kabrit moun ap pèdi, bèf moun ap pèdi. Mwen mande w kote w soti, m pa konn wè w nan zòn nan. M pa konprann. Ou annik wè m nan zòn ou pa rekonèt mwen m ap pase epi w ap di tout bagay sa yo? Mwen menm Bouyon! M di w konsa, bèt moun ap pèdi nan zòn nan, kote w soti, sitou pou fòm ou ankò. Ki moun ou ye? Mwen menm? Wi, ou menm menm. Yo rele m Kawonabo. Men fout. Kawonabo. Mesye lè w pa konn moun pa moute sou moun tande. Ebyen se mande m mande w kisa w fè nan zòn nan? E sa w fè la a, ou pa konn si m pap kondane w aprè. Ou pa gen dwa annik gade yon moun pou w ap jije moun sou stil. Li lè pou n chanje. Sosyete sa a, nan tan lontan se pa t konsa l te ye. Sosyete lontan te pi bon paske te gen makout yo t ap gentan arete w deja. Ou tou sanble yon vòlò. Ou wè depi avan m bò isi a, s on ankèt mwen vin mennen. Ou s on òganis? Oubyen w vin de yon fanm? M pa di w konsa w ap pran bagay bèt moun nan zòn nan non. M di w bèt moun ap pèdi nan zòn nan, si m wè enkoni nan zòn nan, m dwe konn kiyès ou ye. Wi, men lè w wè yon enkoni, ou pa gen dwa ap di tout sa yo, poukisa w ap di tout sa yo? Kòman m pa di l la? Yo pa fèt vre? Anben pran kòlèt mwen. Yo pa fèt vre? M pa plase pou m m pa plase pou m bat moun non mwen menm. Anben, pran kòlèt mwen. Paske depi yon enkoni parèt nan zòn, ou sipoze arete l si l pa pale byen. Anben w ap arete m? Li pa two ta non. M pral montre w yon bagay. Ou konn sa a? Kons. Èske w rekonèt sa? Enben, se yon ankèt m ap mennen nan zòn nan. M panse trè byento, depi e nan zòn nan w rete, trè byento w ap wè poukisa m ap mennen ankèt la. Oke? M ale. Ou se yon avoka oubyen ou se yon jij? M pa ni jij, ni avoka, m pa ni youn ni lòt. Sof ke se Kawonabo k di w sa. On lè w ap wè poukisa m ap mennen ankèt nan zòn nan. Enben oke. Gade kò fòm nonm nan. Vòlò a pi wi. Adye. Bonjou Dada. Oh, sa k gen la Isabella? M la wi. Kote w pral la menm? On ti lesiv m pral fè anba la. E kwè yè w fè jounen bò dlo? Ah ou konnen. E dat chalè, nou met rad yo anpil, yo sal. Ah, yo sal? Ebyen ale non pitit, na wè. Dakò. Ah ebyen ok. Bonjou. Bonjou. Kòman ou ye? M pa pi mal e ou menm? Nou la wi, ou se moun bò isi a? Wi, moun bò isi a m ye, e ou menm? M pa kwè moun bò isi a paske premye fwa m wè w nan zòn nan. An non, mwen se yon ankèt mwen vin mennen pa bò isit. Ah ok. Se kijan w rele? M se Isabella, e ou menm? Bon mwen yo rele m Kawonabo. Ah ok. W ap viv lòt bò a la? Wi, m ap viv avèk manman m avèk papa m. Ey, Isabella, talè, ou gentan vin sot lave a? M poko ale non papa. Kisa? An, Isabella m sot fè tout zòn sa yo, m chanje bèt yo, m ba yo dlo poko janm rive lòt bò dlo sa toujou? Non, e mesye a, mesye a m kontre la kounya la, mesye a, mesye a t ap mande m yon enfòmasyon. E pa anyen non, se yon enfòmasyon m ap mande l, e yon ankèt m ap mennen nan zòn nan. Anhan! Donk se sou pitit mwen pou vin mennen ankèt ou a, pa vre? Sa vle di mesye a pa wè kiyès pou l mande enfòmasyon, se ou l ap mande enfòmasyon, pa vre? Non se pa anyen, se yon ankèt m ap mennen bò isi an epi m ap pase la, m ap just mande li. Bon men se kote m konnen w. Hein? Ah, ou pa ta ka konnen m bon e pase m fèk ap pase isi. Bon kot sa m gen la pou gentan ap kenbe li, fè l vin jous la pou ap ba l ti pawòl la? Hein, ki poko menm kite pise a? Isabelle ou pa pral lave ankò rantre lakay. Oh, lave m pral lave wi papa. Al lakay ou pa pral lave ankò. Ebyen papi ban m ale tande. Bon wè, Fò m jwenn a kòmè za. Paske e li menm ki aksepte sitiyasyon sa mache. E tou silans wi. E pa anyen non. E kot manman l li pran. Men menm bagay sa fò l fini nan kay isit. Suzanne! Suzanne! Rele w, mwen m la kizin nan mouche. Bon ou la ou kite m ap rele w konsa. Oh, sa kon rele m fò konsa, sa k genyen, gen moun mouri? Pito te gen moun mouri. Monchè m gon bagay sa m pa ka kenbe l pou kont mwen vin m pale w. Jan m okipe la kizin nan la. Talè, m vire chèz mwen. Mezanmi, woy, mezanmi. Woy Jezi, sèti a. Fò m al konpè, kot konpè a m al lan rale. Si m pa rale, woy, Bondye, doulè sa, ay, ap touye m. Ban m avanse, ban m avanse kote. Wi, men mwen konpè. Sa w gen ou move konsa w pale fò konsa, sa w gen? Sozàn, kote w te voye Izabela? Konpè Faustin, m voye Izabela al lave bouba. Izabela w voye al lave a? Wi. Men m wè Izabela k ap lave zòrèy li anba vre wi. Kòman l ap lave zòrèy li a konpè? Di m byen non. Izabela jwenn mwen, m ap chanje bèt yo. M gentan fè tout vire tounen. Lè m tounen, m jwenn Izabela ap lave zòrèy li anba. Wi. Izabela k ap lave zòrèy li a konpè. Avèk yon jennonm, m pa rekonèt li ni an pent ni an penti, l ap lave zòrèy li. Kòman w fè l ap. Woy konpè, m pa ka. Èske sa w di m nan, èske w wè l a de je w, èske w kwè l? Ou byen wè konpè? Enben, apa m fè l kite, m fè l kite lave a wi. Non, men m konn sa k fè sa wi. Yo toujou di sa. Sa yo toujou di a? Joumou pa janm donnen kalbas. Ti rat pa janm fèt san ke. Oh! Konpè Faustin ban m di w. Monchè madanm pa manyen m kounya la paske m pa wè san m gate kounya la pa manyen m ok. Konpè Faustin, kòman w fè pale fò konsa? Dayè menm vin a pitit ou a la al pale avè l ok al pale a pitit ou a. Konpè pa pale mezanmi konpè ou pale fò y ap mennen nou nan rara. Kijan pou yo mete m nan rara? E ma ba yo kout wòch. Mezanmi, mezanmi. Men m pa janm leve nan rara menm. Moun bò isi pa bezwen leve nan rara depi yo konsa pase a konpè mezanmi rara pral fè sou nou. Ok, men sa gen. Al pale a pitit ou a pou konn kòman bagay sa va bagay sa men m pap ka sipòte l nan kay la. Dakò? Nan zòn nan. Konpè kote w prale konpè mezanmi. Isabella! Mezanmi kote l fè la? Mezanmi m pa wè l. Kote m ta al dèyè l la Jezi. Oh apa ou se pa vre apa w te la Yes I. Si pòt la frape pa bezwen pè louvri se zenglen ki. Wouh! Wouh! Cheri kòman w fè mize konsa jodi a? Ah, ou konnen m te okipe kòkòt. Anplis, bon, papa m poko menm al travay menm. M t ap fè yon bagay pou manman m lakay la, m te oblije rete. Se sa fè m vin an reta jodi a. M konn sa cheri. Ti sakrifis sa yo ke fè pou mwen sa pwouve ke w renmen m anpil. Mwen menm tou m renmen w anpil. Bon mwen tou ke sa p ap fèt ankò dakò cheri? Men non cheri se pa eksprè w fè, fò w te oblije fè l konsa. Sa w panse cheri si n ta retire afè manti a? Kòman? Kòman? Si nou di papi w sa, li ka konprann nou. E konsa lè w ap vin Mph lè w ap vin kote m ou p ap bezwen nan bay manti, w ap sèlman di w ap vin kot Mayoyo epi y ap kite w vini. Mayoyo, ou fou? Fou poukisa cheri? Ban m poze w yon kesyon. Ou renmen m? Cheri sa w konn repons lan pou kont ou. M oblije poze w kesyon an. Paske m byen kwè si w te renmen m vre jan w ap di an, ou pa t ap janm di sa. Hein? Cheri pa di sa. Se serye, imajine w, pas pou manman m, manman m ki te ka aksepte. Hein? Men papa m, jan papa m tchyak, ou konn kiyès papa m ye. Mèsi cheri. Ou konn kiyès trè byen papa m ye. Dayè papa m ka di papa m e zanmi w li ye toutan w lakay mwen ou wè kiyès. Menm zanmi papa m pa fè m gen nan zòn nan, m pa bezwen di w non pou m ta di l mwen non. Tande cheri, lè yo konnen nou gen 3 zan depi nou renmen, y ap wè ke m pa gen movèz entansyon kont ou. Cheri nou te ka gen dizan ansanm, nou te ka gen dizan wi, sa pa, li pa t ap pwoblèm non pou m di sa. Men se, ou pa konn ki, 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 ki enpak sa pral fè non, ki skandal li pral fè nan zòn nan non, lè w al di papa m sa. Ok, m ka konprann. Ou jis pè pou yo pa separe nou si yo konn sa. Ben wi. Mezanmi, mezanmi gade 20 goud poud kafe. Mezanmi moun ap mouri konpè ou wè? Ou wè? Moun ap redi fè kafe, epi tou menm moun gen de moun gen de moun depi yo wè dife limen, yo la. Ah Sòzàn, kouman Faustin ye menm? Ah apa m wè l la fè move san. N ap fè move san pale anpil. Monchè, kòmè Zàn, pou m di w sa, depi avan yè wè m te sot la, m te manje yon ti manje la, depi jou a m poko jwenn anyen ankò. Oh! Kouman w fè poko manje konpè? Ou pa travay? Kòmè, e pa travay, e pa, ou konn latè pa bay ankò, sò, e pa travay moun pa travay non, sò Zàn. Latè pa bay. Humm cheri kann nan dous. Se mwen k ba ou l. Humm mèsi. Ban m poze w yon kesyon Mayoyo. Reponn mwen sensèman cheri. Ou pa gen lòt fi? Quelle idée! Ban m di w. Ou genlè gen dout. Ou wè, ou gen yon bon mayoyo nan men w. Mwen sensè epi ou gen yon mayoyo ki fidèl. Pou m ta gen yon lòt fi, fò l ta rele Isabella. Ok? Anplis, fòk se li ki ta la avè m kounya. Se jis pou m di w, fòk se ta ou menm ankò. Epi ou konnen trè byen, se ou menm sèlman ki fè m santi m jan m santi m la. Pandan tout syèk ke n ap pase ansanm yo, m ap renmen w menm jan e vwal ou, se mwen k pou leve l. Ok cheri. Mwen menm tou ou konnen m renmen w anpil. Wi mwen konnen cheri. M pa doute de sa. Anfèt, m kwè ke ou ka imajine reyaksyon m si m non sèlman m konnen w gon lòt fi e m kontre m kontre avè w avè l. M gon bagay k ap fatige lespri m la. Lè m di w sa, bagay la fè m mal. Sa li la kòmè? Zòn sa, s on zòn m pa ka konprann. Ou mèt ap mouri. Yo pa p pote w sekou. On pakèt bann moun demonyak yo nan zòn. Men depi yo sispèk gon mouvman k ap fèt nan kizin nan, kafe a yo la. Manje a yo la pi rèd. Men se mwen se yo tou bò isi a. Ou konnen, fòk ou. Sanzan, w ap gaspiye kafe a, Sanzan. Kòman m ap gaspiye sa a? Ou bliye kote n sòti? Ou kwè m di w pa fè m bagay konsa? An! E pa kafe w vin bwè? Bwè kafe w al lakay ou, pa fè m bagay konsa. Non, m sonje manman m te konn di sa tou, wa Gaspa, wa Baltaza. Kòman wa sa, kòman lòt la rele ankò? E ou konnen. Mayo m di w rete. Mòcho. Sa w genyen cheri? Gon pwoblèm. Ki pwoblèm li ye? Pilon, pilon. Pilon? Kot pilon? Mayo ou anfòm? Pilon la wi pilon. Pilon. Kot papa m nan ou te ye la? Gade yon tifi frekan mesye. Bezwen m te bezwen w wi pilon. Ou bezwen papa w al kot m ale tande machè. Pilon vini m pale w. Sak pase? Gen yon nouvèl wi m tap bay Isabella bay mesye Faustin pou mwen. Ou ka grangou ou ka deyò lontan. Kenbe sa nan men. Yon nouvèl map ba li bay wi jan wè m di w la. Ok ok. Ebyen ok. Yeah. Ok pilon. Cheri, ann ale tande. Konnen w pa konn ti gason sa. Li ka rive lakay la li di manman m li te wè m ap pale avè w tande. M bay misye kòb si l ta fè sa. Ann ale.